ka fèt. Bon, fineray la, fineray la ap fèt jòt nan yon chapèl Notre-Dame de Perpétuel Mawouj. Mawouj? Mawouj, wi. Ok. Ou di nou chapèl lan, se kòman li rele? Notre-Dame du Perpétuel Secours. Ok, Notre-Dame du Perpétuel Secours. Wi. Ok. Alò. Aprè sa, pou moun k ap chante antèman, tout antant gentan pran. Sèlman, pè a p ap ka la demen si Dye ve. Paske pè a pa vle chante antèman lè jou dimanch. Ok. Wi. Ok, donk se fanmi an ki deside chante l jou dimanch? Bon, nou menm se pa nou menm ki deside chante l jou dimanch, se paske nou jwenn posiblite, se jodi a n ap kapote ansanm avèk kò a, e kanmenm li p ap ka rete nan men nou demen si Dye ve, fò nou ta chante antèman kanmenm. Ok, sa vle di ke kò a ta sipoze antre aswè a, dizon jodi samdi 22 a, donk aswè a ke kò a ta sipoze antre Tyòt, epi pou ke fineray yo kapab chante demen maten, demen a midi. Men èske n pa fè planifikasyon petèt, si toutfwa ke n te kab mete l nan mòg pandan ti tan sa a, pou ke prepare, pou prepare, dizon, mòg nan espas, èske pa gen mòg espesyalman Tyòt, kote ke nou te kab mete l an atandan pou ke petèt nou te kab tann pè a? Bon. M panse ke se yon bagay ki vrèman difisil, paske lè moun nan te nan mòg deja, ou gentan te yon sòm lajan pou moun sa, pou al mete l nan mòg ankò, se yon sòm lajan ke ou pral revèse ankò. Ok. Alò, nou konprann sa. Nou konprann sa. E, sof ke nou konnen, se pa osi fasil, se pa osi fasil sa ke w di non, paske travay sa a, se yon travay ki vrèman, vrèman difisil pa rapò avèk tout responsablite ki genyen, pa rapò avèk tout planifikasyon ki genyen, paske fineray, donk sa mande anpil, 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 sa mande anpil. Alò, pandan ke nou live sou TikTok la, gen, ou mèt rete sou liy nan, Macena, donk nou genyen tokay nou yo k ap swiv nou sou TikTok rapid. Alò, wi, sou kesyon de planifikasyon yo, jan w te di nou an, donk nou genyen efektivman planifikasyon k ap fèt yo, èske se yon gwoup k ap chante? Bon, kanmenm, Kiwo, èske Kiwo deja reponn prezan? Wi, Kiwo deja reponn prezan. Donk Kiwo deja reponn prezan pou ke yo menm yo kapab nan fineray yo. Wi, yo reponn prezan. Ok, pale nou yon ti kras non de gason sa, potorik gason sa ki ale a. Depi kilè li te antre Pòtoprens, depi kilè li menm li egzakteman nan kou a, e kòman sa te ye, kòman nou menm nou te resevwa nouvèl la, paske, donk, selon kèk enfòmasyon ke n genyen, ta sanble ke papa nou malad. Bon, pou byen di w, frè m nan antre Pòtoprens, li gen 8 an depi l antre Pòtoprens. Ok. Se aprè li fin fè nevyèm ane, li antre Pòtoprens, li fè NS1, li fè NS2, NS3, NS4, e aprè li vin antre nan inivèsite, li te gentan gen katran inivèsite a la. Epi move chans pote, li mouri. Ok. Pou byen di w, frè m nan te rele Nubel Macena. 15 avril k ap vini la, t ap ba li 34 an, paske li te fèt 15 avril 2001. Ok. Wi. Donk sa vle di. Papa m malad vrèman wi. Paske papa m avèk yon maladi li genyen nan pye e ki pa vle geri. Li te antre Pòtoprens pou l ale lopital. Epi se konsa pandan li rive Pòtoprens, li gen 2 ou 3 jou epi l kòmanse pran swen. Epi frè m nan te ansanm avè l nan maten. Epi li di papa li prale, li prale, paske kote papa m ye a, yo pa t ap menm kote. Li t al wè l nan maten. Epi li ale, li di papa, mwen prale wi, m p ap ka rete pou m ale lekòl, m ap vin kote w pita. Se yon pawòl pou l di. Epi se konsa tou, pandan papa m chita, li resevwa nouvèl, yo di l ke frè m nan mouri. Epi m gen yon gran sè m ansanm avèk yon pitit li ki kouri ale nan. kounye a la, e kòman pwosesis legal yo ye? Paske, tou dabò, bon, pou tout tokay nou yo ki fèk branche, espesyalman sou TikTok lan, n ap di ke jodi a nou genyen ansanm avèk nou ti frè tokay nou Masena, ki se viktim, bon, ki te viktim pandan ke li te nan klas, nan lekòl CEDI a. Alò, nou nan planifikasyon pou nou konnen kòman sa ap ye pou kesyon antèman an. Alò, ou menm ki fèk branche sou TikTok lan, donk se avèk tokay, anfèt, avèk zanmi nou, zanmi tokay nou tou, dizon, avèk ti frè tokay nou ke nou ye la, pou nou kapab omwen konnen kòman planifikasyon yo ye, yon fason pou ou menm ki deja tyòt, ki wokis tyòt, avèk anpil lòt moun ki tyòt, ki ta renmen pote sipò pa yo nan fason yo kapab, espesyalman avèk fanmi an, paske nou konnen ke lanmò sa a li fè, li viral anpil sou rezo yo pa rapò avèk tout difikilte ki te genyen e anpil moun, sitou, jan di nou an, li te nan dènye ane li, tokay la te nan dènye ane li, donk sa vle di li te sipoze fini ane sa a. Alò, men ou menm, ou nan ki klas? Mwen nan NS 3. NS 3, nan ki lekòl? Institution Classique de Thiotte. Ok, men kòman demach la ye espesyalman? Kòman moun Tyòt ap tann, kòman moun Tyòt ap prepare moman sa? Paske kanmenm, se yon bagay ki enpakte nan nivo nasyonal e menm nan nivo entènasyonal lan, kote ke viktim sa li menm pandan ke li te lekòl epi li viktim yon bal nan tèt, donk se vre, se anpil moun viktim, men sof ke pa bliye se yon fiti, se yon fiti e nòmalman diplomat peyi a e ki viktim de sa e ki ale, donk se yon gwo tèt ke nou menm nou pèdi. Alò, e se kòman sa ye, e kòman ou wè mobilizasyon bò kote moun Tyòt, èske yo deja ap tann moman sa a, sa vle di èske yo deja ap tann kò sa a pou yo menm yo kapab rann yon dènye omaj avèk fanmi an? Se kòman planifikasyon yo ye? Alo, Asena?